Nan kesyon pi bèl albòm pou ane a, Richard, yon pakèt bèl mizik. E m panse ke albòm Richard a se best albòm konpa ki sòti pou ane a. Nan varyete, e Rutshelle ta sipoze pran best album nan varyete. Best duo, ou ka di Bedjine, Kadilak. Apre sa, pa gen anyen non. On ane, on ane bizi bizi, on ane pa gen gran thing ki fèt non. JBM Records. N ap salye Richard Cavé ki anba live la, pi bèl album pou ane 2021 an. Richard! E ou li ye ba yo. Nèg yo konnen. Nèg yo konnen kòve ap fè. Ou manje l nan men yo, Richard. Richard manje l nan men yo. Wè, pandan Richard pale de studio a bèl la, fò m di Richard ke se GBME Records. Yeah, ok, ok, m te just vle fè yon ti djòlè, bay. Yeah, m tou pase, m tou pase swa. Wè! Richard manje l nan men yo, pi bèl album, pi bèl, pi bèl, pi bèl album konpa pou ane a. M pa nan kache men voye wòch, fè fo fim, fè bagay. Pa gen sa. Sa ti mesye, nou bwè lwil, Richard manje l nan men nou. M pa konn kisa Vayb pral pote. M pa konnen kisa Klass, New Look pral pote. Men nan moman la, Richard manje l nan men yo. Album nan, nan kesyon pi bèl album pou ane a, Richard, yon pakèt bèl mizik. Ann retounen sou, ann retounen sou, ann retounen sou, oh, gon moun ki di e Rutshelle ipokrit. E pa sa, n ap pale de konpa. Superbe, Rutshelle gon trè bèl album tou, men m ap pale de konpa. Nan djaz konpa, e m panse ke album Richard a se best album konpa ki sòti pou ane a. M sur ke nan varyete, e Rutshelle ta sipoze pran best album nan varyete. Apre sa pa gen lòt moun non ki fè anyen pou ane a. Best duo, ou ka di Bedjine, Kadilak. Apre sa, pa gen anyen non. On ane, on ane bizi bizi, on ane pa gen gran thing ki fèt non. Nou dekouvri yon bèl ekip ki gen D-Perfect, Shabba, D-Perfect ki te pran ti tan pou l te adapte l avèk fè bèl sòti avèk djaz la, men kounye an ki byen kanpe. E nou gen Djakout nan moman an la ki pa jwe nan kesyon pèfòmans. Nou mèt screen, nou mèt fè screen, nou mèt save live sa. Nou mèt save live sa. Anpil nan nou toujou ap mande m poukisa m pa vle sòti album. M pran plezi nan lage single, single, single sèlman. 2022 a pap konsa. M ap pote album Roody Roodboy la ba nou an 2022. M pap ba nou randevou. M pap ba nou yon dat. M pap ba nou yon mwa. Men album nan 50%. 50% travay gentan fèt. An 2022 an, m ap pote yon album pou nou. M ap pote yon album ki gen anpil matirite. Tians! M ap pote anpil bèl mizik, anpil bagay ki ka fè nou reflechi. M ap fè nou kontan. 2022, m ap ba nou album nan. M te pwomèt nou Marry Me an pou mwa yo la, men m p ap sòti l ni pou, m pa t sòti l pou novanm nan, jan m te anonse l lan. M p ap sòti l pou desanm nan non pli. Randevou 2022. E ranje kò nou an 2022 a. Yeah. Premye albòm mwen titre Fòk Tèt Ou La. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Inosan yo. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Spesyal. Se sou albòm Fòk Tèt Ou La ki gen Karese m la. Se sou albòm Fòk Tèt Ou La ki gen Blòk pa m. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Kenbe l la. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Ou fin gate m. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Kwè nan God la. Se sou Fòk Tèt Ou La ki genyen Drapo. Se sou Fòk Tèt Ou La ki gen Mwen Renmen Fanm featuring Oky James. Se sou Fòk Tèt Ou La ki genyen Ou Pa Merite Mwen featuring Chichi. 2022, m ap ba nou dezyèm albòm Roody Roodboy. Carel mande m albòm sa, anpil medya mande m albòm sa, anpil fanatik mande m albòm sa. So, here we go. M ap ba nou albòm nan. Nan mòn nèg yo, m pral met pye m atè tande. M pral met pye m atè. Se sou albòm sa k gen lavi Amerika. Albòm Roody Roodboy lan, randevou 2022. M poko nan bay tande, m poko nan bay goute, men kè m ap manje m la, m gen raj sa. Fè nou koute kèk bagay. M gen raj sa, men ou konnen. Step by step. Step by step, n ap travay pou m di nou men afè nou. Nan moman an la, m ap jere game pèfòmans yo. Chak kote nou ye, full, pa kak moun, pa kak moun. Moun ap deplase vin enjoy Roody Roodboy. Kèlkeswa state la m ale, toujou pa kak moun. Kit se nan Florida la, kit se Massachusetts, kit se New York, kit se Atlanta, kèlkeswa kote n ale la, se pa kak moun. Nou fon bèl festi, nou fon bèl konsè Fort Lauderdale, pa kak moun. Nou jwe nan Truth, pa kak moun. Nou pral jwe Miami la le 17 avèk yon djaz ki rele Relax, 17 mwa sa. Pwogram pa kak moun, 17 desanm, Roody Roodboy Relax, Miami. M ap tann tout moun. Nou pral jwe West Palm. 24 desanm. Nou pral jwe Boston avèk T-Vice le 26 desanm. Pa kak moun. Nou te jwe Boston dènyeman la avèk Kai. Bagay yo sou entènèt, nou mèt al gade. Se full house. Yeah, Boston te full house. Versace soti nan tèt rive nan pye. Santi bon. Debake Boston tèt anba. On fwa. E konsa yo fè koze. E Wood? Widensley? Mwen se elik nan pòt la. So, jan m di nou an, m ap ba nou yon bèl albòm. Èske se yon albòm k ap gen konpa sèlman? Èske se yon albòm k ap gen afwo sèlman? Èske se yon albòm k ap gen rap kreyòl sou li? M poko ka di anyen. Èske l ap gen house music sou li? M poko ka di anyen. Èske l ap gen fòlklò? M poko ka di anyen. Èske l ap genyen twoubadou? M poko ka di anyen. Men, Ban m site kèk non pwodusè k ap travay sou albòm sa pou nou. Nou konnen pa ka pa gen Aspen on the beat. Sa se nonm nan, sa se, sa mwen menm, sa e frè m. Nou konnen pa ka pa gen Aspen. Premye albòm mwen an, m te gen Ti Ansito. So, n ap gen Ti Ansito sou dezyèm albòm nan. Albòm sa ap gen Power Surge sou li kòm pwodusè. Albòm sa ap gen Bibo Beat sou li kòm pwodusè. Albòm sa ap genyen Nickenson Prud'homme sou li kòm pwodusè. M ba nou 5 toujou. Si ap gen toujou. Paske n ap travay ak plis moun ke posib. M ap fè nou konnen. Men kwè m si nou vle, nou pral satisfè avèk liy tèks yo, fòs tèks yo, direksyon tèks yo, matirite tèks yo, e plezi k gen anndan chak grenn mizik sa yo. Bon, yon moun ki pale m de kanaval, fè yon ti poze sou koze kanaval la. M poko la. M poko nan bagay konsa menm. Depi ou pale m de kanaval, ou fè tèt mwen fè m mal nan moman. Jan peyi sa ye la, pòtay pa egziste ankò. Zòn sa yo enpratikab, pa pale de koze sa. W ap fè m tris, w ap gaye tèt mwen la. So nou plis bezwen sekirite ke tout lòt bagay la nan moman. Ann avanse. Nou pral jwenn yon lòt albòm an 2022. Roody Roodboy album. Aspen. Ti Ansito. Power Surge, Bibo Beat, Nickenson Prud'homme. Manno Beats fè yon bagay pou mwen. Si m pa remanyen tèks mizik Manno Beats lan, li p ap sou albòm nan. Fò m remanyen tèks la, paske tèks la yon jan bebe lala. Men refren an, refren an just. Dayè, madanm mwen goumen avè m ane sa pou m te sòti mizik sa. Men m te twouve tèks la yon ti kras. E mizik madanm mwen renmen anpil. Fò m remanyen tèks la. So, Manno Beats gen anpil posiblite pou Manno Beats sou albòm nan. Epi, atis, ki atis k ap sou albòm nan? Pwen dentèwogasyon. Ap gen sipriz, pral gen sezisman, pral gen kè sote. Pral gen good English. Pral gen good English sou albòm nan. Pral gen pwoblèm. Èske ap gen atis konpa sou albòm nan? Pa pale.